Hello mi gente, kijan nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a, m vin avèk yon lòt resèt pou nou. M konnen nou pa t wè mwen, men m tounen, nou pa bezwen enkyete nou. M tounen. Pa bliye si w renmen videyo sa yo, like paj la pou mwen epi swiv nou por favor please, ok? Epi tou, an nou kòmanse avèk resèt la. That's it. Dja, nou pati. Nan yon bòl, w ap mete tete poul. M pa bezwen konnen ki kantite, paske li depan de pou kantite moun w ap fè resèt lan. Lè w fin ajoute poul ou, ou mete sèl, ou mete yon ti poud ki rele pimienta, gen yon lòt ti poud ki rele paprika, epi ou lage yon ti jenjanm epi yon ti lay rache. Aprè sa, ou lage demi sitwon vèt. Swiv wi. Aprè sa, ou mete farin ladan. M pa ka di w ki kantite, li depan de ki kantite resèt w ap fè a. Aprè sa, ou brase tout. Lè w fin brase l, nan yon lwil ou te genyen ki te gentan ap cho, w ap fri yo ti moso pa ti moso. Mwen m gentan wè l ap gou paske li pa konplike. Nou menm nou konplike manje twòp. Epi lè l kòmanse pran koulè, ou jis vire l fas. Se kòmsi w t ap fri vyann nòmal. Aprè ou wè l fin pran koulè ke ou bezwen an, ou retire l, ou mete l apa nan yon lòt veso. Resèt la pa long, ou pa bezwen enkyete w. Talè la, m ap ba ou l sou 2 ti chèz. Aprè sa, nan menm saltenn nan, ou retire lwil la, ou mete yon lòt ti lwil, ou ajoute yon ti lay byen rache oubyen byen pile, epi aprè sa, ou ajoute ze. M pa ka di w ki kantite ankò, li depan de ki kantite sa w ap fè a ye. Lè w fin ajoute ze, ou rache yon ti zonyon mov ou mete. Sa rele, ki vèt la, li rele porotos verdes oubyen pwa vèt. Aprè sa, ou rache yon ti kawòt, menm jan an, ou ajoute yon ti chou rache, epi ou mete piman dous de tout koulè ke ou genyen lakay ou souple. Nou tande wi? Epi ou brase tout ansanm. Aprè sa, ou te gen yon diri ki te precocido, ou di mwens yon diri ke ou te gen la deja nan nebèl la oubyen nan frizè ou, ou te abouri avè l, ou kab depoze l nan resèt la. Aprè sa, ou ajoute yon ti sèl epi ou ajoute yon ti sòs soja. Epi ou melanje le tout. Nou wè wi. Aprè sa, ou ajoute ti tete poul fri ou te genyen an, epi ou mele tout. Men resèt la wi mezanmi. Anyen ankò non. Pa bliye abòne ak chanèl la pou nou pa rate resèt sa yo. Epi al final nou lage yon ti pèsi byen vèt, rache byen fen epi wa santi bon pa w. Epi tou, kite kòmantè w pou mwen tande. L ap bon pou mwen. Epi apre sa w sèvi l wi. Ou sèvi l, si mouche a pa manje l ou menm manje tout afè w. Pa ban m pwoblèm. N ap rewè nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw!